Nou salye w dans le nom de Jésus. Nou byen kontan, byen kontan salye w aswè a. Se yon plezi chak fwa ke nou antre lakay ou, pou nou kapab salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen se zanmi w Pastè Lino Jean ki renmen w anpil. Nou ap viv nan Repiblik Dominikèn, nan kapital peyi a. Bon, nou santi se yon plezi nan lè sa pou nou kapab pote, bon, k ap di yon bòn nouvèl pou ou. Sa ke w wè m fè yon ti peze, anpil fwa konn bay nouvèl la, men anyen pa fèt. Men fwa sa, se prezidan an menm ki di l avèk bouch li. E sa se depi otrefwa, e depi pou 12 me 2022 a, alò li te chwazi fè yon gran diskou konsa ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Alò la, nou tande ke l ap pale de yon plan pou Ayisyen. E di menm jan l ap bay Venezuelan yo dokiman, a di Venezuelyen yo, se konsa tou, nou menm tou, e, bon, kilè l vle fè yon bagay pou nou menm tou, nou menm Ayisyen ki nan Sendomeng. E la, kisa nou ta kapab di w? Rete branche avèk nou, m pral fè w tande videyo a menm, videyo. M fè w tande vwa prezidan Luis Abinader k ap pale de fason ke li, bon, li deside, e li pale avèk plizyè nan sektè yo, nan gouvènman an, pou l kapab pran tèl desizyon sa a. Alò, se yon li di fason pou Ayisyen yo kapab vrèman anrejistre epi pou yo kapab idantifye Ayisyen yo. Alò la, nou swete w kapab rete branche avèk nou. Epi w a fè yon kòmantè pou w di kisa w wè. Lè w fin tande sa l di, w a di kisa w wè. Ekri, pa bliye ekri epi pataje videyo bay anpil zanmi w. Epi tou, pa bliye abòne avèk chanèl la, bay ti like la pou kapab ede nou grandi, pou kapab ede nou avanse plis toujou. Ebyen dakò, nou kwè ke la se moman pou nou kapab fè yon ti poze, n ap tounen kounya la, n ap tounen kounya, kounya, pa dekouraje. Wi, nou tounen ankò, nou tounen ankò, nou tounen ankò, nou salye w, nou salye w ankò, ou konnen kijan nou renmen salye w nan non Jezi. Ke Senyè a kontinye kouvri w, kontinye fè ou gras. Wi, se moman pou nou kapab rive nan pozisyon pou nou fè w konnen tou, e pa sèlman pou nou di w ak moun ki bezwen enskri nan plan, men nou pral pale w tou de fason e moun ki te depoze nan plan tou. E gen plizyè tip de moun, gen moun ki depoze ki jwenn deja. Pa bliye kontwole pou wè konbyen mwa k rete pou l espire, moun ki jwenn deja yo. Si w poko janm depoze menm, etidye pou wè konbyen mwa ou dwe chak mwa a 200 pèso l ap moute sou ou. An ka ou te depoze tou ou pa janm jwenn li, ou poko janm jwenn li, mwa yo pa moute ankò. Depi lè w te depoze a, mwa yo pa monte ankò. La, men, konsa tou, si ou ta gen difikilte, ou anvi jwenn ti kanè a, ou ta gen yon ka ijan, gen bagay pou fè, fò w gen kanè a ajou nan men w. La, li menm, si w ta bezwen l, w ap kapab rele nou an prive. Sou nimewo sa w ap pase a menm, se 809 461 94 89. W ap wè l ap pase sou ekran an, 809 461 94 89. Ebyen, oke, se sa n te gen pou n te di w. Bon, e nou swete w kapab rete branche kote ke nou pral fè w tande, pral fè w tande, e prezidan menm k ap pale de fason ke li asèpte pou l kapab bay Ayisyen yo dokiman pou yo kapab travay. Dakò? M swete w bòn ekout. El tema es que si están aquí trabajando, tienen que estar trabajando y tienen que estar registrados legalmente. Pero es que una registración, presidente, no es lo mismo que una visa de trabajo. Pero, perdón, perdón, perdón. Entonces, ¿cuál es el tema con los haitianos? Duramos y tenemos todo el plan hecho, lo estamos consultando porque este es un tema muy sensible. ¿Cuál es el tema, Sergio Carlos? Nuestra ley de migración dice que para darle un permiso de trabajo a cualquier ciudadano extranjero, sí, tiene que tener un documento de identificación. Y sucede que el 90% de los haitianos no tiene un documento de identificación. Uno de mis acuerdos con el presidente, el fallecido presidente Moïse, recuérdate que nos reunimos en la frontera dominicana, fue que establecieran para que le dieran cédula haitiana a los haitianos. Sí, la cédula haitiana, o sea, la identificación haitiana a los haitianos residentes aquí, lo cual nos ayudaba a nosotros en más de un tema. El presidente accedió, el presidente Moïse, y llegó a establecer en tres consulados dominicanos la emisión de esa cédula haitiana para los haitianos. Y ya se llegaron a registrar alrededor de 50.000 haitianos que por primera vez tienen un documento. En el plan que nosotros tenemos, ya con un documento haitiano, podemos registrarlo a ellos para un trabajo temporal en algún lugar específico. Esa es la forma de regularlo. Y esa es la forma además de cumplir con nuestra ley de migración. Okay. Eso lo hemos hablado con todos los sectores, pues repito, por la sensibilidad que hay. Porque lo que nosotros tenemos que saber quién está aquí, cómo se llama y regularizarlo dentro de un trabajo foráneo, o sea, de un empleado extranjero, como lo hay también aquí, como hemos regularizado también a los venezolanos, que hemos sido muy exitosos en hacerlo, a los venezolanos que estaban sin. E wi, nou tounen ankò, nou tounen ankò, kote ke nou konnen ke kijan e bagay yo ye, kote ke prezidan li menm li te chwazi e pote bòn nouvèl sa pou nou. Bon, jan sa ka nou di Bondye mèsi paske yo panse avèk nou. Bon, fwa sa se pa nan sans negatif, men nan sans ki vrèman pozitif. E n ap swete ke Dye li menm kapab itilize yo paske nou konnen Sendomeng se kote ki pi fasil pou nou vini, men se kote ki pi difisil pou nou viv. Men nou kwè ke Dye li menm li gran, e piske se yon lye de refij li ye pou nou, alò nou kwè ke Dye kapab e itilize prezidan, e se konsa li menm la l ap ka fè yon bagay pou nou. Dakò, m kwè ke Dye li menm, Dye gran, Bondye fè sa l vle. Alò, n ap priye ansanm. M ap swete pou ta di kisa w wè, kisa w panse. E nou vin konprann tou nan sans li pale a tou, gen lè la avèk prezidan Jovenel te gen yon antann sou tèm, paske lè li te gen yon rankont li te fè avèk prezidan Jovenel an sekrè, menm ankò jounalis pa t ka dekouvri sa k te pase nan mitan yo, se aprè sa li te di Ayisyen yo, l ap bay Ayisyen yon dokiman ki pou idantifye ke se Ayisyen yo. Lè l di sa, m di bon, ki jan Abinader fè di pou l ap ban nou yon dokiman? La te gen yon antann sou kat elektoral Jovenel t ap fè, ti kat demagòg la, men se avè l li ta pral bay anpil Ayisyen papye. Bon, li pale de defen Jovenel, m kwè n ap koute sa. Alò, w a di m kisa w wè, kisa w panse. Ou mèt ekri yon kòmantè, epi de la li menm n ap ka di w kisa ke nou panse tou nan kòmantè yo. Alò, mete dokiman w prè, an ka ou yo ta louvri l la rapid pou nou konn kisa pou nou fè. Ebyen oke, ke Bondye beni w, ke Senyè a kontinye fè w gras. N ap kontinye avèk menm adorasyon pandan n ap louwe, n ap louwe. Se nan peche a mwen t ap benyen, Jezi vini. Se nan peche a mwen t ap benyen, Papa, Jezi vini. Ban m dlo. Jezi vini, ban m dlo. Nan peche a mwen t ap benyen, Jezi vini, ban m dlo. Jezi vini, ban m. Jezi vini, li ban m dlo. Jezi vini, li ban m dlo, Papa. Jezi vini, li ban m dlo. Jezi vini, li ban m dlo. Jezi vini, li ban m dlo. Jezi vini. Gade, leve men w kote w ye a, leve men w kote w ye a. Leve men w. Rele Jezi. Jezi. Jezi ba w dlo pou w bwè. Dlo ki bay lavi a. Hey! Rele anmwe! Hey! Lòt nivo. Rele anmwe! Jezi vini m ba w dlo. Rele anmwe! Jezi kapab. Rele.